Nan antre nèg yo kay Jovenel, a minwi 29 nèg yo antre, se 2 nèg ki antre kay Jovenel. Jovenel rale telefòn li, yo entèsepte, Jovenel di wi kite nèg yo antre. Ok brother. Ou wè nèg yo chen yo tounen. Sa e mèt kay ki nan kay. Ok zanmi m. Nèg yo rive, nèg yo chita a Jovenel. E m di sa, m ap di sa klè la, pa vre? Apre 7 è di swa, demen si Dye ve, si Kolonbyen yo kite peyi a, mwen m ap poste tout videyo. Ok? M ap poste videyo kote Jovenel, dlo ap sot nan je m, m ap poste videyo kote Jovenel ap site non nèg ki nan telefòn nan avè l la. Jovenel nan telefòn, misye ap bay Jovenel kou nan kamera. M ap lage tout demen si Dye ve. Apre 7 è. Mouri tòtire, tòtire. Yo ba l yon kout manchèt nan pye, pye goch li. Ok. Anvan Jovenel mouri, misye bat Jovenel pandan Jovenel nan telefòn a bòs k ap fòse Jovenel pale. Ok brother. Donk, men sa Ayisyen bliye, pa vre? Nou entelijan ke sa moun di nou ye. Pa gen moun k ap leve al tiye yon prezidan lakay li san ke pa gon sekirite k pran kou. Sekirite yo k pa pran kou a, nèg yo pa antò. Ok? Misye vini, Jovenel otorize pou nèg yo leve ti gate la bay misye pase. Jovenel pa konnen misye ap vin tirel. Misye pa vini pou l vin tiye Jovenel. Misye vini pou l bay Jovenel presyon. Ok, e sa k ap tande yo la, pa vre? Lè misye antre anndan, misye chita prezidan, tout bagay. Nèg yo rive kay Jovenel minwi 29, Etazini genyen l a minwi 29 egzakteman, li distribye ke moun antre kay Jovenel vin nan yon konvèsasyon. Etazini pwal rele USGPN, ok, a minwi 42, se lè sa misye fout Jovenel premye kout pwen an nan figi. Jovenel tonbe nan chèz la Jovenel te chita. Misye fout Jovenel yon kout pwen a tout telefòn nan. Baw! Ok kouzen, tout sou videyo. M ap lage yo demen si Dye ve apre 7 è di swa. Ok. Moun gen grenn nan mouda m nan. M ap viv nan 27 kay. Vin chache m. Ok brother. Donk, li lè li tan men, pou nou chache kanpe pou nou goumen pou peyi nou men. Paske sa k ap fèt la, se pa li, nou pa t vote pou li. Se pa sa nou te vle. Misye nan yon pakou la, li pou kont li. Ok. Nou p ap chache Jovenel ankò, nou gentan pèdi Jovenel. Ann al dèyè jwenn peyi nou bak. Ann al wè kisa yo pral di nou lè nèg yo fin ale apre 7 è di swa demen. Ok. Yo poko vle kite l sikile nan zòrèy Ayisyen Ayiti. M pa konnen, èske sa ap deranje ke ou off comment yo, off comment yo pou ki, paske comment yo vin fè moun fokis sou sa k ap di an ke yo, sa k ap ekri.